Bonjou, bonswa, sa depann de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a nou kontan avèk ou, kote nou pote yon videyo espesyal pou ou, kote nou pral eseye pale ou de la fami, nou pral defini la fami pou ou, e nou pral di ou qu'est-ce qu'une famille, quels sont les différents types de familles, e nou pral ba ou quel est le rôle de la famille, comment définir la famille aujourd'hui, c'est quoi une famille heureuse, e nou pral ba ou c'est quoi une relation familiale, quels sont les avantages de la famille, quel est le rôle de la famille dans la socialisation, e nou pral touche yon lòt pwen ankò, se la technologie et la famille, e nou pral ba w enpak de teknoloji sou la famille. Pa bliye, non pa mwen se frè w, zanmi w, Gaz Maronel k ap prezante w videyo sa jodi a. Avan nou kòmanse avèk sijè nou, n ap ba ou de panse ke nou pote pou ou jodi a. Premye panse a di, la jeunesse dissipe pour vivre et la vieillesse amasse pour mourir. Je sème ma jeunesse pour cueillir ma vieillesse. La valeur de la jeunesse, c'est un vieux qui te la donnera. La valeur de la richesse, c'est un pauvre qui te la donnera. Dezyèm panse nou di, les mensonges donnent des fleurs, mais pas de fruits. E yon moun, yon zanmi ki ka bay yon eleman de repons ki ka eseye defini de panse sa yo pou nou, ou mèt kite l pou nou nan yon kòmantè. N ap byen kontan e anrichi konesans nou avèk ou. Se youn aprann de lòt. Ok, mèsi. N ap antre nan sijè nou. La famille est la partie d'un ménage comprenant au moins de deux personnes et constituée soit d'un couple vivant au sein d'un ménage avec, le cas échéant, son ou ses enfants appartenant au même ménage, soit d'un adulte avec son ou ses enfants appartenant au même ménage. E gen yon mo la, petèt ki ka parèt etranj pou ou, ki se menaj. N ap eseye defini menaj pou ou avan. Ménage, c'est un ensemble de personnes appartenant le même logement et participant à son économie. S'agit le plus souvent d'une famille ou d'une personne seule, considérée comme une unité participant à l'économie nationale. Chaque ménage est généralement assimilé de ce point de vue à un foyer fiscal. Sa vle di la, menaj la se yon mo sinonim avèk fanmi e mezon. Lè w di menaj la ka siyifi mezon. Sa vle di la se yon ansanm de moun k ap viv nan yon sèl mezon ki pataje yon menm lojman ansanm. Se sa definisyon menaj la ye. La famille se compose de manman, papa epi pitit. C'est tout. Se manman, papa, pitit ki konpoze fanmi. E nou pral ba ou qu'est-ce qu'une famille? Kisa yon fanmi ye? Yon fanmi se ansanm fòme pa le père, la mère ou l'un des deux et les enfants font de une famille. Wè, fanmi lan se manman, papa, pitit. Li ga yon pitit, de pitit, twa pitit, o pli, etc. Se sa ki konpoze yon fanmi. Yon fanmi pa konpoze de tonton, matant, nyès, kouzen, kouzin. Non, fanmi lan se manman, papa, pitit ki fòme fanmi lan. Nou pral wè diferan tip de fanmi. ki genyen. On a premye tip de fanmi la, se la famille nucléaire, c'est l'enfant vit avec ses deux parents, mariés ou non mariés. Sa vle di la se yon pitit k ap viv avèk manman l, avèk papa l. Swa yo marye oubyen yo pa marye. Dezyèm tip de fanmi lan, se la famille monoparentale. C'est l'enfant vit avec son père ou sa mère. Wè, fanmi monoparantal la, se pitit la ap viv avèk manman l oubyen papa l. Swa yo divòse oubyen yo pa ansanm oubyen youn mouri ou lòt. Se la famille monoparentale. On a la famille recomposée. L'enfant vit avec son père ou sa mère et un beau-parent. Wè, fanmi rekonpoze a se pitit la ap viv avèk papa l, avèk grann li oubyen granpapa l. Oubyen pitit la ap viv avèk manman l, avèk grann li oubyen avèk granpapa l. Sa se fanmi rekonpoze. On a la famille adoptée, l'enfant vit avec des parents non. Sa vle di la, gen anpil fanmi ki fè adopsyon. Swa yo gen pitit, e gen moun ki gen pitit ki chwazi fè adopsyon de youn nan swa pitit fanmi lan, swa moun nan pa kapab, oubyen yo pran yon pitit lopital, oubyen kèlkonk, yo fè yon adopsyon. Gen moun ki pa gen pitit ki fè adopsyon, yo ka pran de twa pitit ke yo adopte. On a lòt pwen n ap wè, quel est le rôle de la famille? La famille a de nombreuses fonctions. Son rôle premier est celui de la reproduction. Mais en plus de cette fonction biologique, elle assure de toutes les sociétés les fonctions de socialisation, de transmission du patrimoine, la solidarité, la consommation, la production et l'affection. C'est ça qui est le rôle de la famille. Wè, fanmi lan gen dwa de repwodui byolojikman. Yo la pou yo repwodui byolojikman. Yo la pou yo fonksyone nan sosyete a, travay, travay nan sosyete a, fè byen nan sosyete a, fè devlopman nan sosyete a, kreye aktivite nan sosyete a. Yo dwe transmèt swa konesans yo oubyen byen yo, yo fè solidarite nan sosyete a, nan kominote ke y ap viv la, oubyen nan depatman ke y ap viv la. Yo la pou yo pwodui, yo la pou yo renmen moun ki nan kominote ke y ap viv la. Se pa sèlman vini swa ba timoun manje, voye timoun lekòl, pou panse ou ranpli tout wòl familyal la. Wè, wòl la se renmen fanmi ou, renmen madanm ou, renmen pitit ou, epi renmen kominote w ap viv la. Fè byen nan kominote a. Fè solidarite nan kominote a, oubyen nan komin kote w ap viv la, oubyen nan depatman kote w ap viv la. Fè devlopman. On a lòt pwen, nou pral wè definisyon fanmi jodi a menm. La famille, c'est bien plus qu'un groupe d'individus partageant un espace physique et psychologique commun. C'est un socialisme naturel avec ses propriétés, son propre ensemble de règles, des règles prescrites pour chacun de ses membres et un système de pouvoir structuré. C'est la famille d'aujourd'hui. Fanmi jodi a, paran dwe voye anpil siveyan, fè anpil kout je sou timoun yo. Swiv de ki konpòtman timoun yo genyen nan sosyete a. Swiv Lè timoun nan al lekòl, lè l nan kominote a, ki tip de zanmi l genyen? Kisa l ap regle? Lè l di w l al la, èske w si ke l al la vre? Fò w swiv tout bagay sa yo de timoun yo. Pase nan syèk prezan sa n ap viv la, bagay yo dejenere. Bagay yo dejenere, fò nou voye anpil siveyans sou timoun yo. Sitou teknoloji a k ap avanse. Èske w verifye timoun yo lè yo pral lekòl? Le pli souvan, le pli souvan, gen yon seri de ti jèn, lè yo di w yo pral la, yo gen de rad. Yo gen rad nan valiz yo. Rad sa yo gen nan valiz yo a, manman, papa pa janm wè yo. Manman, papa pa janm konn si yo gen tip de rad sa. Epi yo pase kay zanmi yo chanje yo. Men moun ki soti lakay ou a, se pa li menm ki nan lari a. Paran d'aujourd'hui gen anpil, anpil travay pou yo fè. Gen anpil travay pou yo fè sou timoun nan. Se pa bat timoun nan k ap fè w renmen timoun nan. Se pito pale avèk timoun yo. Pale avèk timoun yo, edike timoun yo, esplike timoun yo ki sa k gen nan lavi a. Esplike timoun yo ki echèk yo ka pran nan lavi a. Se pa leve bout baton, se pa pran sentiwon k ap fè timoun nan vin yon moun jodi a. Men se fè moral timoun nan. Lòt pwen n ap wè, kisa yon fanmi erez ye? C'est quoi une famille heureuse? Une famille heureuse, c'est renforcer le sentiment du nous et favoriser l'échange. De plus en plus, une famille heureuse est celle qui met l'accent sur les petites choses de la vie. Se sa yon fanmi erez ye. Yon fanmi erez ap mete aksan sou anpil de bagay. Èske fanmi lan chita ansanm? Èske fanmi sa konn chita yo manje ansanm? Èske fanmi sa konn chita yo dyaloge ansanm? Èske fanmi sa fè devosyon ansanm? Èske fanmi sa al legliz ansanm? Èske fanmi sa sòti ansanm? Le pli souvan, ou wè manman devan li pral legliz avèk pil timoun yo, papa menm rete lakay, oubyen papa dèyè. Swa w jwenn papa devan, manman rete dèyè, swa l pa al legliz oubyen li rete avèk tout timoun yo. Oubyen w wè papa pran machin li l ale, manman menm ap pran taksi dèyè, l ap vini. Non, sa se pa yon fanmi erez. Fanmi erez la, nou pral legliz, n ap leve bonè, nou prepare nou, nou prepare timoun yo, nou deplase ansanm. Oubyen nou retounen ansanm. Se sa yon fanmi erez. Yon fanmi erez se pa gen anpil lajan, se pa vwayaje, se pa gen kay, gen gwo chato kay, se pa gen anpil machin, se pa sa ki yon fanmi erez. Yon fanmi erez dwe gen dyalòg, dwe gen lechanj. Se sa yon fanmi erez. Fanmi erez la, timoun nan dwe alèz avèk manman l, li dwe alèz avèk papa l. Pase gen de fanmi ou wè moun nan gen 3, 4 machin nan lakou l, machin madanm nan, mari a pa ka moute l. Machin mari a, madanm nan pa ka moute l. Non, fanmi sa poko janm erez. Toupandan poko gen dyalòg, toupandan poko gen lanmou, toupandan pa gen inyon nan fanmi sa, fanmi sa poko janm erez. Se chita ansanm, se manje ansanm, se deplase ansanm, se mete aksan sou tout sa ki pi enpòtan nan fanmi lan. Se pote siveyans nan kay la. Pote siveyans sou sa ki manke, pote siveyans sou sa ki pi enpòtan. Paske gen bagay ki pi enpòtan ke lòt. Se sou sa pou n mete aksan. Epi manman pataje sa avèk papa, papa pataje sa avèk manman. Se pa yon bagay, papa di sa se pa m, manman di sa se pa m. Epi pitit la tou, li gen ti pa l tou. Non, sa se pa fanmi ere. Fanmi sa poko janm ere. Fanmi erez la se bagay la vini mete l sou tab, diskite l ansanm. Se pa al fè kont nan lari. Nou gen yon ti pwoblèm rantre nan chanm, timoun pa bezwen konn sa. Sa pou timoun nan konnen an, l ap konnen l. Fanmi d'aujourd'hui, ann fè anpil atansyon. C'est quoi une relation familiale? Les relations familiales concernent aussi bien des liens entre les frères et sœurs, entre les parents et l'enfant, entre la maman et le papa. Les relations familiales sont capitales dans le développement de l'enfant. Une famille harmonieuse est synonyme d'une famille équilibrée. Se sa ki yon relasyon familyal. Frè a gen relasyon avèk sè l, sè a gen relasyon avèk frè l, manman gen relasyon avèk papa, papa gen relasyon avèk manman, pitit dwe gen relasyon avèk papa, pitit dwe gen relasyon avèk manman. Se sa yo ki se yon relasyon familyal. Relasyon familyal la pa mande frè a ap chire pit avèk sè l. Afè pitit pa zafè manman, afè pitit pa zafè papa. La poko janm gen yon relasyon. Poko janm gen yon relasyon familyal. Relasyon familyal la se manman gen relasyon avèk pitit, manman gen relasyon avèk papa, papa gen relasyon avèk pitit, papa gen relasyon avèk manman. Se sa ki yon relasyon familyal. Nou pral wè quels sont les avantages de la famille. Les relations familiales sont parfois plus durables dans le temps que les autres types de relations. Les relations familiales sont parfois plus durables dans le temps que les autres temps. Wè, avantaj familyal la dwe genyen, li dwe dire. Men pou fanmi lan kapab genyen avantaj sa, fòk gen dyalòg, fòk gen tèt ansanm, fòk gen relasyon anndan fanmi sa pou yo jwenn avantaj sa. Si pa gen relasyon anndan fanmi lan, yo p ap genyen yon avantaj konsa. Pase fòk gen dyalòg. Si pa gen dyalòg, p ap gen avantaj, p ap gen relasyon. Mwayen telefòn nan, nou kapab di wi, li kapab fè fanmi lan benefisye de avantaj. Pa egzanp, si yon pitit deplase, li pa bò kote manman, tout sa l genyen, li pataje l a manman, li pataje l avèk papa, papa pataje a manman, manman pataje avèk papa. Wi, tout sa se kontribye nan relasyon familyal la e l kontribye nan avantaj familyal la tou. Se pa yon bagay, pase fanmi lan, fanmi pa dwe konpoze a yon bagay a kou tèm. Yon relasyon familyal dwe yon bagay ki a lenfini. Ni avantaj familyal la tou. Nou pral wè quel est le rôle de la famille dans la socialisation. La famille transmet à l'enfant dès son plus jeune âge le langage et les codes sociaux les plus élémentaires. Par exemple, apprendre à manger correctement. Sa se youn nan egzanp. Se aprann timoun nan depi lakay ou, aprann timoun nan kòman pou l chita, aprann timoun nan kòman pou l pale nan sosyete, aprann timoun nan lè l rive nan yon seremoni, lè se li k ap sèvi tèt li, kòman pou l sèvi tèt li, piga l pran kantite ke l pa ka manje pou l kite rès sou tab. Aprann timoun nan sa. Aprann timoun nan tout sa, tout kòman pou l konpòte l nan sosyete a. Pi devan pou l pa wont, pi devan pou l pa fè w wont kòm paran. Ou menm paran, ou gen anpil travay pou fè anndan fanmi nan. Ou menm manman, ou gen anpil travay. Ou menm papa, ou gen anpil travay pou fè anndan fwaye a. Fwaye a pa sèlman mande ba timoun nan manje, voye l lekòl ou fini. Non, fanmiy lan pa mande sa. Fanmiy lan gen anpil ti touch anndan l. Fò w veye sou yo. Depi lè timoun nan piti, depi lè l gen konprann, a mwens ke 10 an, kòmanse fòme timoun nan, kòmanse enstwi timoun nan, kòman pou l konpòte l nan sosyete a. Pa fòme timoun nan, pa kite timoun nan yon fason demen pou l wont nan sosyete a. Pase pi devan li ka wont nan sosyete a. Si w te ba l yon move edikasyon, ou te mal enstwi l, ou te kite se vwazinaj ki te enstwi l pou ou, ou te kite se lòt ti zanmi nan lari ki enstwi l pou ou, l ap fè w wont. Non sèlman l ap wont, w ap wont tou. Pase lanati n'a horreur du vide. Tout sa w pa fè, w ap jwenn yon lòt moun fè l pou ou. Ou pa enstwi timoun nan selon pou enstwi l, ou pa mete l nan yon bon chemen, w ap jwenn yon lòt moun fè l pou ou. Ou chita lakay ou pa al legliz, w ap di timoun met rad sou ou al legliz. Li pa prale. Pandan l pa ale a, li pral nan vwazinaj, li pral nan lari a, l ap jwenn yon bagay. Pandan se tan l ta pral legliz la, l t ap tande yon grenn pawòl. Li t ap tande yon grenn kantik ki t ap bon pou lavi espirityèl li. Men pliske l pa ale, se nan vwazinaj la l ale, l ap tande yon move pawòl e l ap kenbe l, l ap ret nan tèt li. Tout sa w pa fè, sosyete ap fè l pou ou. Sosyete ap fè l pou ou. Ou menm manman, ou menm papa, ou gen anpil bagay pou fè nan fwaye w. Dènye touch nou pral touche avè ou, se la teknoloji e la fami. La teknoloji e la fami. Teknoloji a ranje epi l kraze tou. Si n ta eseye konprann sa, teknoloji a pa antre twò lontan nan fami. Li pa antre twò lontan. Li antre anviwon 1990 yo konsa. Men li antre pou de bon. Li antre pou l kraze, li antre pou l ranje. Sa depann de kòman fanmi yo jere teknoloji yo. Sa depann de kòman fanmi yo jere mwayen de kominikasyon yo. W ap jwenn telefòn kraze fwaye, w ap jwenn li ranje. W ap jwenn telefòn kraze relasyon anndan yon fanmi, w ap jwenn li ranje. Sa depann de kòman fanmi lan itilize telefòn nan. W ap jwenn òdinatè a kraze epi l ranje. W ap jwenn televizè a kraze epi l ranje. Sa depann de kòman nou itilize mwayen sa yo anndan yon fanmi. Pa egzanp, ou antre nan yon kay ki gen yon fanmi, ki gen manman la, papa la, ou ka jwenn de zanfan, lè ou antre ou jwenn chak moun tèt anba, chak ap regle zafè pa yo. Swa ou jwenn yon pati nan televizyon, yon pati sou òdinatè yo, yon pati nan telefòn. Pa gen dyalòg. Pa gen dyalòg. Chak moun ap regle zafè pa yo. Sa se mwayen ki kraze fanmi yo lè nou mal itilize mwayen sa yo. Enpak li fè a, les nouvelles technologies ont un effet négatif sur la structure familiale. Elle pense en effet que les réseaux sociaux ont remplacé les relations intimes qui avaient lieu au sein de la famille. Sa se enpak la. Enpak la, les nouvelles technologies ont un effet négatif sur la structure familiale. Elle pense en effet que les réseaux sociaux ont remplacé les relations intimes qui avaient lieu au sein des familles. Wi, rezo sosyo ap kraze l. Tout relasyon entim ki pou te genyen anndan fanmiy sa, rezo sosyo ap kraze l. Paske 10 è, 11 è, minwi, 1 è, ap pran yon timoun nan devan òdinatè li. Ap pran l nan telefòn. Paran menm nan chanm li, li pa konn anyen. Èske devosyon fèt nan kay la? Mwen pa konnen. Pa gen devosyon. Pa gen priyè k ap fèt nan kay la. Telefòn nan pran tout tan sa yo. W ap jwenn papa, papa ap dòmi avèk telefòn nan men, manman ap dòmi ak telefòn nan men, pitit ap dòmi ak telefòn nan men, men kote lapriyè a pa genyen l. Sa se gwo enpak teknoloji a fè nan fanmiy lan jodi a. Men teknoloji a gen bon kote pa l tou. Li gen bon kote pa l. Pa egzanp, mesye a leve l sòti l al travay byen lwen. Tan pou ta deplase pou al jwenn mesye a oubyen madam nan pou ta al pran nouvèl li. Sèlman li sèlman pran telefòn nan, li fè yon kout fil l al rele w, ou pran nouvèl li, ou konn kòman l rive. Sa se bon an. Wè, sa se bon an. Men, ann pa eseye ba teknoloji a premye plas nan fwaye a, nan fanmi lan. Ann eseye jere bagay yo yon lòt fason. Ann eseye panse teknoloji a yon lòt fason. Pase teknoloji a li gen bon kote e l gen move kote a tou. Ann panse bon, ann panche bon kote teknoloji a. Ann panse bon kote a. Gen mari, si l gen pwoblèm, telefòn ni pa ka sove l, paske madanm ni pa konn kòd telefòn ni. Paske mari a pa konn kòd telefòn ni. Men, poukisa li oblije konsa? Ok, n ap jis kanpe la e n ap di w mèsi. Mèsi paske ou pral gade videyo a. Mèsi paske ou pral pataje l. Mèsi paske ou pral abòne avèk chanèl sa. Ou pral kòmante l. Ou pral like li. E nou di w mèsi paske ou pral aplike sa ki bon pou ou, sa ki touche w nan videyo sa. Kote nou pale w de lafanmi, kote nou te di w kisa lafanmi ye, kote nou te ba w diferan tip de fanmi, kote nou te ba ou kisa ou dwe aplike anndan fanmi lan, kisa ou dwe fè. E nou te di w tou, quel est le rôle de la famille? E nou te ba ou kòman yon fanmi erez ye. E nou te pale w de relasyon de la famille. Nou te pale w de avantaj de la famille. Nou te pale w wòl fanmi dans la socialisation. E nou te pale w la technologie et la famille, e nou te ba w enpak teknoloji a fè sou fanmi lan. Nou di w mèsi pou atansyon. Nou di w mèsi, enfiniman mèsi. N ap mande w pa janm bliye abòne avèk chanèl sa. Like li, epi kòmante l ki se Jean Ronel. Ou menm ki gen kesyon, ou mèt kite l pou nou nan yon kòmantè. E si w vle tou, pou w pa pèdi kesyon ou poze a, si w ta vle gen yon eleman de repons, ou mèt kite nimewo WhatsApp ou nan yon kòmantè anba videyo sa, ki se Jean Ronel. E si w vle yon lòt videyo tou, sou yon lòt sijè kèlkonk, ou mèt kite kòmantè pou nou anba videyo sa nan yon kòmantè. Ok, n ap di w mèsi. Se tout sa nou te pote pou ou jodi a. Pa bliye abòne, like, kòmante. Babay, a la pwochèn.